Bonjou, sa k ap fèt, sa k ap fèt, depi nou tande vwa sa, nou konn se Sorin Aktivite ki nan kay la. Pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la, kite yon like, yon kòmantè, lè sa n ap wè ou renmen sa k ap fèt la. Videyo m pote pou nou jodi a la, se videyo yon kay Brezil, yon patnè m t ap lwe. Fò m di nou kay yo se pa mwa yo lwe yo, pa gen afè pa 1 an. Men kay sa li nan ri sa la, se yon ri rezidansyèl, gen anpil bèl kay nan zòn sa. Men kay misye a se yon kay byen senp. Sa fè m di nou lè n ap vin Brezil, nou pa bezwen ap kouri tye tèt nou al lwe apatman, gwo edifis bagay non. Kòmanse piti pou n kapab rive nan gwo. La a, se ri a la, m pral moutre nou tout anndan an. Aprè sa, nan fen videyo, m ap di nou konbyen kòb misye lwe kay la. Men kay la, se yon bèl chanm. Devan la, li ka fè, li twa pati. Paske kay Brezil yo, gen anpil kay ou genyen salon, salamanje, kwizin, tout bagay sa yo tou ansanm. Kote nou wè bagay tib sa la, se la ki pral gen evye, bagay pou lave veso, pou fè manje, tout bagay. Nan kwen an la ap gen televizyon, ap gen kanape, tout bagay. La se yon fenèt ki la, men ni. M t ap eseye ouvè li la, men ni. La se kay vwazinaj ki lòt bò a la. Se menm mèt kay la. Men ni la. La se yon gwo chanm ki la. Pou kapab fè salon, salamanje, tout bagay nèt. Kwizin nan tou la tou. Men ni la. Se yon bèl kay li ye. Li pa lwe chè. La se douch la k la. Plafon kay la, men tout bagay, se yon bèl kay li ye. Men la. E kay la, misye peye kay sa, yon kòb ki pa chè. Men yo te mande misye pou l te gen yon bagay ki rele fiadò. Fiadò la, se tankou yon moun ki siyen pou ou, pou yo kapab lwe kay la, tankou lè mwa a rive, si w pa peye, ou ka fè yon 2 mwa ou pa peye, lè sa moun ki te siyen pou ou a, se li k ap peye nan plas ou. E moun sa tou, li menm fòk li gen yon kay. Menm si w gen yon machin, yo p ap dakò, fòk moun sa gen yon kay. E kay la tou, fòk li nan non moun nan, li fin peye tout dèt, li pa dwe anyen sou kay la. Tankou si m gen yon kay la, kay la nan finansman bank, m p ap ka fè fiadò pou okenn moun. Misye pa t jwenn fiadò paske li pa fasil Brezil, moun yo pa vle fè fiadò pou moun, paske w ap jwenn se Brezilyen ki gen kay. Kèk grenn Ayisyen ki gen kay yo, yo p ap janm fè fiadò pou moun, paske gen anpil Ayisyen, lè yo lwe kay yo konsa, 2, 3 mwa, 4 mwa, e tande w tande moun nan kite Brezil, l ale, oubyen w tou cho menm. La a se nan douch la m ye la a, sa a se yon aparèy ki bay dlo cho, dlo frèt. Sa vle di Brezil, menm si gen fredi, w ap benyen. Gen chalè, w ap benyen. Sa vle di moun ki pè dlo yo, gen yon aparèy ki tou bay dlo cho, li bay dlo frèt. Sa se ou menm ki pral konnen si w renmen benyen, si w pa renmen benyen. La a, nou pral antre nan chanm nan. Se yon sèl chanm kay la genyen, chanm a kouche. Men se yon bèl chanm li ye, men ni la a. Li gwo e li bèl tou. W ap gade anndan gen yon bèl seramik, men ni la a. La se fenèt la k la a. Men fenèt la li menm li ouvè sou yon lòt lakou. Pase m di nou kay sa a se pou menm mèt kay ki sou kote a. Men ni la, m ta pral eseye ouvè l, men pa anba li fèmen avèk yon kadna. Bon, m bay vag pou m te moutre nou lakou lòt bò a. A se lè w ouvè fenèt la la, moun ki lòt bò a, yo gen dwa vin nan fenèt la la, yo wè tout sa w fè anndan an. Se sa k fè li yon ti jan prensip fèmen fenèt la. Men anlè a, men plafon kay la, men ni, se yon bèl chanm li ye. Wè, men tout atè a la byen bèl. Kay la fenk pentire tout bagay. Kay la misye pa lwe li chè. Kay sa misye peye li 500 reais. Men m te di nou sa, misye te bezwen yon fiadò, li pa t jwenn fiadò. Si l te jwenn fiadò la, li pa t ap peye 2 fwa 500 reais, li t ap peye sèl 500 reais pou mwa l t ap antre a. E misye pa jwenn fiadò pou kapab siyen pou li. Sa misye fè, mèt kay la mande pou misye bay 1000 reais. 1000 reais sa, e 500 reais se pou premye mwa misye ap fè nan kay la. Lòt 500 reais la se deposit. Tankou se yon depo misye fè. E depo sa li menm, se pou lè misye ap soti nan kay la, tankou si gen kèk bagay ki kraze, misye sal kay la byen sal, misye ta soti li pa fè anyen. Lè sa kòb sa l ap tou ret pou mèt kay la pou yo kapab fè sèvis ladan l. Men si misye remèt kay la byen pwòp, san anyen pa kraze, pa kraze vit, pa fè okenn dezòd nan kay la, lè sa a, y ap remèt misye kòb li. Men si gen kèk bagay ki kraze nan kay la, kòb sa ap tou rete pou mèt kay la kapab fè reparasyon nan kay la. E sa k fè yo pran 500 reyais antre epi 500 reyais depozito, sa vin koute 1000 reyais. Sa vle di ou menm k ap lwe kay Brezil, e toujou wè si w jwenn yon moun k ap fè fiador ou, men li pa fasil. E sa fè gen yon seri de travay ou antre nan yo, bat pou w gen yon kontak avèk mèt travay la. Si li ka ede w nan sa, se yon gran pa. Men, l ap trè, trè difisil pou w kapab jwenn sa. Paske Ayisyen yo kite non yo dèyè, gen anpil moun ki fè fiador pou yo, yo sove ak kòb moun yo, yo pa peye kay yo. E nou konnen Ayisyen depi rive yon kote, y ap fè dezòd kanmenm. La, se kote yo pral fè kwizin nan la. Kwizin nan, dayè se yon bagay la, yo pral mete yon seri de bagay evye ki tou vini a tout afè yo nèt. La, n ap soti deyò. La, se lakou a la. Yon bèl lakou, men ni. Sa se lòt kay sou kote a, pou menm mèt kay la. Men devan la, la bèl anpil. La, se yon amwa kote pou mete savon, fab, bagay likid pou kapab lave, tout bagay yo nèt. Men deyò a la. Pa bliye abòne avèk kanal YouTube la, pataje videyo, kite yon like. Lè sa n ap wè renmen sa k ap fèt la. Baw!